nou pran gason. Lè w ap pale avèk siperyè w konprann ou salòp, vye tchanpan, nan ap vin ranse nan figi moun. Nikita, epi l poste, m wè w fè, m wè w mete bagay, epi ou bloke m pa zanmi w m pa konn nan pale avè w w ap vin radote la. Ala bagay nou t ap jwenn pou nou di m si m te konn chita menm kote avè nou nan tapote. Ah Letènèl papa, Nikita chérie, keep going honey. Ala bagay nou t ap di si m te konn chita nan mande menm kote avè nou. Ala bagay nou t ap di. Oh! Ala koze w t ap di Bensi, si m te konn nan mande menm kote avè w. E paraza wi lavi chanje pou ou. Ou fèt nan mizè, si e pa t TikTok ou t ap mouri nan mizè wi Bensi. Lè konsa yo te gen dwa touye w nan vòlè an Ayiti wi pase jan w ap fè a la, depi w wè se moun k ap fè bòz pou fè degoude, e moun visye w ye wi, pa gen anyen w p ap fè non. W ap fè bòz a madivin, w ap fè bòz a masisi, w ap mete wòb sou ou, w ap met perik nan tèt ou, ou pa menm konn kisa w ye Bensi. W ap viv nan yon sosyete ou pa konn sa w ye. Kounye a men Bensi k pèdi pami la foul, kounye a l ap chache rekonèt kiyès li ye. Nikita sa k ta pral frekante w la Bensi? Kounye a m ta gen lajan, kounye a 1000 dola, ou vo 1000 dola Bensi? Ou vo 1000 dola? Bon mwen menm si m te fè pati nan moun ki t ap bay kado pou m drive malpwòpte, m pa t ap drive w pou 1000 dola. Ou se moun la ou fin drive ou mennen al manje yon plat manje. Pa manje manje k gen nanm non, vye manje blan yo k pa vo lapèn nan, vye chicken. Mennen w al manje yon pika podyo, se sa pou yo ta fè w. Ou pa vo lapèn. Depi w se yon nèg ki p ap travay, moun ka koupe w jan yo vle. Ou se moun se bouzen w ap fè, e pitit. Sa pa t ap may non pou m te peye w pou w te bay sèvis. Men m pa t ap frekante w. Paske m se yon moun enèji sou mwen, m pa frekante moun ki pa itil. Ou se yon pa itil, e Bensi. Nikita pa t ap janm frekante w nan vrè vi. M pa pran ti banben, ou se yon ti banben, yon ti pa itil. Ou pa posede anyen de ou menm. Menm rad ki sou ou se e kèt ki mete l sou ou. Ou son mandyan. Ou pa ka pale ak moun ki siperyè w Bensi. Ou son ti mandyan. Kisa w vo pou tèt ou? Di m kisa w posede pou tèt ou? Di m ki kote w mete 2 jou travay epi w achte yon bagay pou tèt ou? Queen Cassou chérie mon amour, ça va bébé? Oh oh. Ou son pa itil nan yon sosyete, se moun k ap kase met nan bòl ou. Demen se yo w ap moute lè w pral nan lid ou pral nan tapote. Fè m wè w ap travay Bensi. Fè m wè w ap redi ou posede yon bagay serye nan lavi w Bensi. Men Bensi ap vin chante kòk sou mwen. Qui était toi Bensi? Ou son salopri, yon pa itil nan sosyete, yon kokobe mantal. Se yon moun mantalman fucked up ou ye wi. Ou gen tout viza sa yo nan men w, ou pa chita nan yon peyi w al aprann yon bagay. Desann Ayiti al fè pati nan gang yo, nan vòlè yo, m wè depi w ap pale ou pa gang, sa m ba w pote pou mwen, e gang mantal ou ye wi nan tiktok la la salòp. E gang mantal ou ye. M gen enfòmasyon, ou gen enfòmasyon. M konn an gyèt manman w 7 fra pa jou, tande Bensi. Ak ou gen enfòmasyon, m konn koupe avè w, m konn nan ran w, m konn nan sèk ou, malpwòpte chawony, dechè toksik, mantal pouri, m konn nan koupe avè w, e zanmi w mwen ye, ou gen enfòmasyon, lage enfòmasyon an non. Ou gen pitit mwen, ye m gen pitit. M pa epav parèy ou, m pa san avni parèy ou. M pa san espwa parèy ou, w ap viv se moun pou ki ba w espwa. Ou wè espwa genm nan w te gen la pou w te vin fè bòz, li pa pase. E sa k fè w mande anraje la wi. Li pa pase. Li pa pase, bòz la pa pase. Ralph kraze bòz la nan men w. Ou wè m di w kaka, Ralph vin la l fè yon bòz, m di Ralph kaka tou. Li m wè l pa bèl. Bann salopri, si w te konn travay, ou te konn fè lajan nan lavi w, ou pa t ap sal imaj ou konsa. Kisa w ye? Ou p ap janm anyen nan vi w ke mandyan. Renmen bagay fasil. E moun k ap drive w wi. Ou sonje e fi a k te al drive w lòt bò a? Lè w fin manje tout lajan l kounye la w ap vin radote. Nan lè w ap vin di Nikita te ba w 1000 dola. Ou vo 1000 dola tchanpan. Wè e kèt ou konn fè nan TikTok ki fè w manyen 1000 dola. Salòp. Dechè toksik. Ou ko janm manyen 1000 dola nan vi w? Moutre m kanè bank ou, apre kèt pou w ta fè pou w gen 2 gouden la. Moutre m kanè bank ou, travay pou w wè yon chèk antre. Ou konn sa k chèk? Ou ka siyen yon chèk ba moun? Ou konn kòman yo siyen yon chèk? Kisa w posede nan lavi w ke w redi avèk lavi w? Ke w konnen w travay, ou fè 12 èdtan travay pou li? Oubyen w konnen w te kreye yon bagay ki ba w lajan?